N ap salye tout moun, nan videyo sa, n ap jwenn tout enfòmasyon konsènan pap tès. Tout fanm ki gen yon rapò seksyèl aktiv e ki nan laj de 25 a 65 an dwe al fè pap tès. Dabò, pap tès la se yon entèvansyon kote yo pran yon pati nan selil kòl fi an pou ka verifye l si l pa gen yon chanjman ou yon anomali kèlkonk. Nou dwe al fè pap tès sitou pou depiste e ede a dyagnostike eta kòl iteris fi an. Pou fè prevansyon kont kansè di kòl, ou verifye si pa gen kèk selil kanserez. Li kontribiye nan dyagnostik eta prekanserez vajen an ou kansè nan vajen. Li pèmèt ou tou dyagnostike si gen yon enfeksyon ou yon enflamasyon nan pati enferyè aparèy jenital lakay fi. E verifye si gen yon chanjman nan selil kòl lan swa anòmal ou reyaparisyon kansè nan kòl lan aprè yon tretman. Paske jisteman lezyon prekanserez nan kòl matris lan li pa akonpanye okenn sentom. Nou dwe konnen pou pwoteje kont kansè a se kategorikman ale fè depistaj e gen yon pratik regilye. Pou egzamen sa reyalize, li rekòmande pou evite nan peryòd règ ou prezans de san. Evite reyalize douch vajinal tankou aplikasyon krèm ou ovil, jèl ou de tanpon 2 jou avan tès lan fèt, e ni vapè. Evite tou pou pa nan yon relasyon seksyèl 2 jou avan tès la. E an ka denfeksyon vajinal, nou dwe tann yon mwa aprè tretman an fini pou al fè l. Nòmalman, moman ideyal pou reyalize yon fwotis, li koresponn nan mitan dat ou sik feminen an ou peryòd dovilasyon, swa katòzyèm jou ki koresponn nan moman kòl la ap pi ouvè. Egzamen sa fèt alonje sou do e pye ekate, medsen an ou enfimye an ap entwodui nan vajen an yon spekilòm ki se yon enstriman souvan fèt an plastik ou metal pou kenbe vajen an rete ouvri, etc. E avèk yon batonè pou prelve selil nan pati entèn kòl lan e voye nan laboratwa pou egzamine. Li pa vrèman douloure, men se jis yon moman enkonfòtab pou medam yo. Yon fwotis vajinal yo souvan rele l tès Papanicolaou, daprè non medsen Jòj Papanicolaou, ki te mete disponib tès sa. Rezilta pap tès la kapab nòmal ou anòmal. Yon rezilta nòmal se lè tès la negativ. Men lòske li anòmal, yo dekouvri de selil anòmal ou kansere, k ap rekòmande plizyè lòt egzamen e entèvansyon nan tretman an. Genyen selil anòmal avèk letan kapab vin nòmal ki pa mande yon tretman, men gen lòt ki ka evolye an selil kansere si l pa trete. Lòt opsyon de tretman e swivi ki konn pwopoze lè rezilta pap tès la anòmal, refè pap tès la e yon tès de depistaj de VPH. Kansè nan kòl iteren, li trè ra pou fanm ki gen mwens ke 21 an. Menm si li gen yon relasyon seksyèl aktiv. Si selil yo ta anòmal, l ap vin nòmal san tretman. Ni kay fanm ki gen 69 an ki te gen yon pap tès regilye nòmal, li ra. Fi ki gen 21 a 29 an, si li nan yon rapò seksyèl aktiv, li dwe al fè pap tès la chak 3 zan. Men li rekòmande de 30 a 69 an, ou dwe al fè l chak 3 zan. Meyè fason pou pwoteje w kont viris papilon imen an, nou dwe pran vaksen kont VPH, ki se yon enfeksyon transmisib seksyèlman e ki ka koze kansè nan kòl iteris. Depi lè timoun nan gen 11 ou 12 an, vaksen sa dwe administre an 3 enjeksyon k ap repati sou 3 peryòd de 6 mwa. Si yo pa ta gentan pran l nan tan sa, vè 13 a 26 an yo dwe pran l. Menm si medam yo te vaksine, kanmenm yo dwe soumèt ak egzamen pap tès la regilye. Kar vaksen sa pa pwoteje tout tip de VPH ki ka koze kansè yo. Ti gason yo e mesye yo dwe pran vaksen an pou pwoteje patenè yo e evite transmèt viris la. Itilize kondòm ki kontribiye nan rediksyon risk pou kontrakte VPH sa. Dayè, gason ki itilize kondòm ki kontribiye a redwi risk lan, li kouri mwens risk pou li enfekte e enfekte patenè li. Sepandan, kondòm yo pa prevni tout tip enfeksyon. Itilize jèl espèmisid ki pwoteje egalman kont VPH lan. Pa fimen, risk pou devlope kansè nan kòl li ogmante avèk dire de tabak e kantite sigarèt ou fimen pa jou. Se enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou, n espere ke ou mete yo an pratik. E pa bliye abòne ak chanèl Vanessa Production an, n ap tann ou nan yon lòt videyo, tchaw!